Bon, ban m bon temwayaj. Avan m konvèti an 97, an 95, mwen sot Site Solèy. M te gen Maldini, Sonsonn, Félix. Nèg yo konn vin lakay mwen Jakmèl, paske m gen yon mesye ki te plase ak yon sè m. Yo konn pote katouch pou mwen, epi nèg yo pote zam pou mwen. Men mwen menm mwen bay nèg yo priyè mistik. Gen yon nèg, misye bandi anpil, men mwen pè misye. Misye pa konn pa dyab li pa anyen, men m pè l paske se yon nèg ki bandi. Men m bandi tou. Men misye pè m paske l konn se dyab mwen ye. Kounye a m di fò m fè yon teke misye pou m fè misye pè m pi byen. Epi m avanse sou lè pou misye, pou m di misye, m sot a misye. M fè yon ti senp bagay mistik devan misye. Misye pran presyon. Kounye a l mande m pou m vann li priyè. Kounye a m di si m ap bay nèg sa priyè kounye a, men priyè l mande m yo se priyè pou batay. Sa vle di priyè pou pa pran kout kouto, bagay sa yo, pou fè kouto tounen fèy kann, bagay sa yo. Se sa l mande. M di bon si m bay nèg sa bagay sa, l ap ban m kou. Pase nan bèl kou a. Epi m lè m parèt kounye a m di misye, w ap ban m yon ti kòb, misye ban m kòb la. Kounye a m ekri anpe priyè pou li. M fè priyè, m fè priyè. Mwen fè priyè yo. Mwen fè bagay pa m wi. Mete mo, mete mo, mete mo. Mo m pa m konpoze mo. Kounye a, m di misye konsa, priyè a gen ennan pou l aktive. Si w al goumen, kounye a w pran nan cho. Misye rele Kende. Kende Fleurante. M di misye konsa, priyè sa a, se aprè ennan. M di avan w rive, poko atake nèg. Resite sou zòrye w anvan. Misye di m konsa, ou lè misye vini vin chèche kòb li. M di vin chèche kòb. M di w se ennan. Kounye a sa m fè misye frè pa m. Mwen misye mawon baton. Nan mawon baton. Lè n mare baton. Kounye a gon jèn gason k rele e Santo. Men bon non misye rele Bouka. Li chante nan koral legliz. Men dat kanaval, rara, madigra l pa nan koral. Kounye a nèg yo fè kò pou bare m. Epi yon lè, misye, m di m ap pran misye konn kote m ap pran l. M al tann misye. Epi lè m al tann misye, monchè, Gason m mouton baton pou misye ah nèg m pa kache di w nèg pran baton lè m fin antre nèg yo m ba bon baton men nèg yo gon plan sou mwen pou yo frape m epi m ale site solèy monchè m gon achte yon gwadyo bòks yo sou nèg Guantanamo yo epi m mete 2 9 milimèt anndan l epi depi nan chak pòs yo tap fouye moun epi m pouse yon mizik wawa avèk azò gen Felix m tal jwe nan azò epi m pouse yon azò nan chak kafou yo tèt mwen mare a yon mouchwa wouj ponyèt mwen mare m gen 65 mouchwa. Lè m parèt rara m pral jouke fò m jouke rara m pou l sòti. Epi m jouke rara m, lè m fin jouke rara, gon dam ki rele Briyèn, yon granmoun 100 dan, yon dam 100 dan, men yon sèvant de Dye. Li jwenn mwen nan kafou, m a 65 mouchwa sou mwen, mare nan senti m, ponyèt mwen, Nèg an 2 djang. M parèt nan premye kafou, m al pale ak kafou a, bann rara m ap pase la, fò m sonde kafou sa, si m pa gen pyèj pou yon sik an zo m yo. Men moun k ap sèvi dyab, li fò chyen wi frè. Epi, lè m parèt, m santi m enève. M enève la pou m wè sa dyab mechan l frekan. Dyab kote w ye la nan tèt moun m pase pou zanj Bondye pase w kalòt pase w pat kreye lòm pou lòm sèvi dyab dyab rele lòm chwal 3 4 jou 100 benyen Mouchwa nan senti m. M parèt nan premye kafou, m fè sa m fè sa a. M fè dezyèm bagay mwen, epi m priyè n. Granmoun nan di m konsa, Ti pitit, Jezi renmen w wi. M gade l. M di, li renmen w pase m? Kiyès ki Jezi sa a? Epi m met men nan pòch mwen. On makout nan do m. Men dyab frekan. Li fè, dyab fè moun granmoun. Ou pa gen moun wè yo granmoun avan lè yo. Yo granmoun ki jèn gason wè ki fini. Tout dan yo sòti deyò. Kou yo lonje. Santi tabak, fè makak. Kounye a m vin gon stil, m gon grenn gogo, a on grenn alonj tou a met dèyè tèt mwen. Men gen moun ki fè l ki pa konn sekrè a. Twa grenn gogo m genyen yo, se twa espri m met dèyè l. Lè m fin fè on bagay la, m sekwe l pa! M kanpe la, w pase w kouri, m kanpe la. Ayisyen se makak, yo mete tout bagay. Gen Ayisyen ki te Ayiti byen pwòp. Depi li isi, lang li pèse, dan l pèse, bouch li pèse, devan l pèse, kò l pèse, li vin isit, l ap imite blan. Pa di m ba yo, m pa nan voye moute. Se levanjil nou tout jwenn. Pandan m rive, sèvitè m, m parèt nan kafou a. Dam nan di m sa. Li di m, ti pitit, Jezi renmen w. Epi m ta pral di l yon betiz, men manman m te aprann mwen respekte granmoun. Epi m gade l, m tonbe ri. Li di m, ri pa ri, Jezi tounen nan sa w ye la, lanfè dirèk. Lè l di m lanfè a, m di, sa k lanfè menm? M ale kot yon nèg ki sèvi ak pè. Misye rele Andréans Félix. Andréans Félix, w ap tande m Jakmèl, trè pwochènman, Radyo TV la, l pral enstale lòt bò a. M panse w kab tande m paske frè m yo ka branche la. Yo pa konn Jezi men y ap tande m. Epi, pandan Andréans, m di sa k lanfè? Li pale m lanfè, pigatwa. Mezanmi! M di a men gon chans toujou si gen pigatwa. Kounya, li mennen m kot pè a, m pa satisfè. M ap bat tanbou nan legliz katolik, m ap boule nan kalbas, m ap rele Sen Jak Majè, m al rale pran, m al pran lostri nan legliz katolik pou m sòti rara m. Epi anvan rara sòti, m voye yo al pran premye mès. Sen Jak Majè, Legba. Gen de Legba. Gen youn ki nan tèt yon moun la a. Li fè l fimen anpil. Se yon jèn gason. Ou p ap janm anyen nan vi w. Si w vle, w a pran Jezi. M pa fòse w fè l. Kounye a, men, mwen gen yon Sen Jak Majè ak Legba. Legba gran chimen. Lè m rive devan, kounye a, m pran konsilte espri yo pou ban m sa sa vle di. Lanfè. Bagay la toumante m. 96. Bagay la toumante m. 97. M parèt devan manman m, m di manman m konsa, men papa m gon defo, papa w ap tande m. Chak papa wè bann rara m sòti, m avèk on jo nan men m, m ap voye nan on baton yo rele Jan. M voye l anlè, m fè l kanpe, yo danse, yo tounen, vire, ak bay misik. Kounye a papa m di konsa, mezanmi, pitit mwen gen gwo relasyon. Gwo relasyon. Kounye a gon direktè lekòl a Jakmèl, m ap di w bagay, se pa klas ki fè nèg pa sèvi dyab. Gwo depite ap manje ak dyab ap fè ou latè. Gran papa m pa konn li, depite lakay li, majistra lakay li, yo pa konn li, ou fè klas filozòf. Gon bagay m renmen nan Jezi, menm si moun nan sòt, lè m di sòt dan le sans literal, lè moun nan pa konn li, men kay bòkò, jamè. Depi l nan Jezi, kay bòkò, jamè. Nèg la sòt, li pa konn li, menm non l. Si l di a son fo mi k mòde l. Ou pral lakay l ou fè filosofi w nan inivèsite. Men si gran nèg Ayiti, gwo nèg ki fè gwo klas k ap bwè dlo nan rigòl. Humm mesye pase m pa ta sèvi Bondye Kris si w m pa ap sèvi w devan. Depi jodi a l avè m pase m prè pou m ale. Tounen nan dyab. Non! Dyab se chen! Mwen menm, m rayi dyab! Dyab fè manman m pase mizè, li fè frè m pase mizè, li fè kouzen m pase mizè, li fè fanmi m pase mizè. Men fanmi m k ap koute m la. Lè w gade frè Will, on nèg byen kanpe, byen abiye, papa m mete vès sou li, se lè l t ap marye sèlman, avèk te gen yon antèman m fè l kado vès. Pou m pa ta sèvi levanjil, pou m pa ta rantre nan Bondye, leve men w nou menm ki nan Jezi. Kontwole mikwo m nan, ban m ti volim, silvouplè, sèvitè. Pou m diminye vitès mwen. Pandan dam nan fin di m sa, li di m konsa, li di m konsa, Dakò, pa dakò, Jezi vin jwenn ou kote w ye la, lanfè dirèk. Kounye a men bann rara m fin soti, m fin jouke bann rara m 97, m vin manman m di manman, mwen, m pa fè rara ane a non, m pa fè rara, bann m pap soti. Kounye a manman m pè, ak yon matant mwen di, kontra m nan, ou konnen fò w fè kontra avèk dyab. Bann rara pa senp, ni madigra. Fò w fè yon kontra 7 an. Men m gen 5 an. Men kòm se pa dyab m achte, se yon dyab ki reklame m. Lè te bò, m fè sa m vle, m gouvène papa m jan m vle, ni grann mwen, m fè sa m vle. Kounye a menm, yo di m non! Tann se tan rive pou kite m di non. M rive kot frè Jòb, m di Jòb Antwàn, kontwole, kontwole speaker a pou mwen sèvitè, Jòb Antwàn, gon ay k ap ban m pwoblèm. Pandan enjenyè son an sèlman li pa la, yon moun ki enjenyè pito pa ban m dwèt. Se mwen. Kounye a, pandan mwen rive, men sèvitè de Dye sa a, m di Jòb, montre m sa k lanfè. Frè Jòb Antwàn, Frè Jòb Antwàn, se la m te bezwen touche avè w ki fè m pran istwa sa wi. Li ale nan liv Jozye avè m. Jozye chapitre 6, vèsè 7. Epi di Bondye di Jozye, w ap fè tou vil la pandan 6 jou. Nan 6 jou. Kilè l ye? Kilè? 9 è 20. 9 è 20. 9 è. Kilè l ye la? 10 è fè la? Ok. Leve men w. Leve men w. Leve men w pou m tèmine. Paske m pa vle twomatize. Leve men w. Leve men w. Di, la gloire de Dieu parèt nan vi m. La gloire de Dieu desann sou mwen. La gloire de Dieu manifeste nan vi m. La gloire de Dieu rantre nan mwen. Ban m fè yon ti bak nan temwayaj la. Lè m rive, kisa k fè m touche m di w? Jan m touche istwa sa avè m. Pandan l ap pale m istwa avèk Bib la nan men m, epi m gen yon bagay k ap travèse m. M di, m genlè pa fò. M genlè pa pwisan. Petèt m ap di sa. M di, m pa pwisan. M ap doute. Petèt mwen. Epi m di, a, m pa gen fin pale a, m ale, m di, a, fò m fè yon sòti aswè kanmenm. M sòti. Gon nèg ki rele Ti Wil. Cheri, siyati. Misye ap viv Sendomeng, La Punta Pescadora. Epi m di Wil, Ti Wil, n ap sòti aswè a wi. Bon n ap deyò. Epi m gon fòm pou sonnen pou rele nèg pou nou yo. Toutoutoutou! Epi m rele avèk kòn mwen. Bon sanble. Met bann mwen deyò. Epi nèg yo devan m dèyè avèk Wil. Makout mwen nan do m, m ap mache. M mache, m mache yon jan mwen, m mache pase se chèf mwen ye. Epi kounya m di bann nan, m di Wil kite bann nan ale, n ap kite bann nan fin avanse, mwen m ap tounen. Men gon bagay ki rive. Ou wè lè moun yo sòti vandredi sen an, toutotan jou a pa fin konpli, ou pa ka benyen, ou pa ka al lakay ou. Paske se konsa w fè kontra. Paske si w manke benyen, degre m met sou ou a ap sòti. Paske w ka pran nan poud. Mezanmi gade mizè dyab fè moun. Si gon majò bò kò la vin demanti m si w kapab. Si se ti malfèktè, bagay mache atè, pye sal, bagay sa yo. Ou konprann mwen? Ou pa ka ale. Pase nan beny m fè nan gwo chodyè a, avèk degre nan boukan, ou pa ka ale pou al benyen. Tout jou sa, nèg ki gen madanm yo, yo kouche avè l konsa. Se! Ala move sant dyab genyen. Ala move sant. Moun k ap sèvi dyab. Moun k ap koute m sou lèzond. Fon kòlè non. Bay dyab yon kout pye voye l ale non. Gad yon jèn gason m ap gade, gad kè misye bwòdè. Sa vle di ou bwòdè pase m wi nèg. Pase m pa renmen nèg abiye pi chè pase m, menm si ou tou bwòdè pase m. Kounye a, lè m gade tout jou yo sèvitè, m deklare ou pa gen dwa janm an pàn vès. M deklare pou gen ou pa gen dwa an pàn soulye. Pandan tan sa w konvèti a, se pou Bondye kenbe w. Lekòl ou pa dwe kòmanse kounye a, lekòl ou dwe kòmanse aprè. Fò w mi anvan pou pran lekòl la. Kounye a, pandan mwen menm m rive sèvitè bann nan, kounye a men mwen m ap tounen. Gon nèg ki tann yon pyèj pou mwen mwen menm avèk Wil, l ap tann mwen. Pase gen yon ti konfli, de bann yo, gon bann t al bare m bloke l. Lè m bloke bann nan, yo di y ap jwenn yon lòt ane. Misye al kote yon lòt nèg ki pi wo, men l pa konprann mwen m se ginen, li se achte. Pase m ginen, m pa bezwen pale pou m fè. Epi 6 janvye grann mwen pral mouri. Grann mwen mouri a 66 an. Li mouri 6 janvye, li fèt 6 janvye, li mouri 6 janvye a tou. Kounye a men mwen menm ki rive, bann nan avanse m fè bak. Lè m fè bak avèk Wil, m rive nan yon kafou. Ekip Nisi, m te moutre w kafou a e m te moutre w mesye a. M te pale ak mesye a devan l. Misye te jwe jiskaprezan. Lè m rive nan kafou a, m ap tounen. M wè yon gwo boul dife bare m. M tonbe ri. Ase m wè sa se jwèt. Si tounen m ap tounen lapli mwen menm. O o! M fè bak plap! Epi m koumanse ret atè. Anyen pa mache non. Dife a la pi rèd. M pap vin di w bagay pou fè w kwè nan levanjil non. Levanjil deja sifizan pou w kwè ladan l. Si w vle kwè, kwè. Men m ap di w, dyab se fatra, se chen li ye. M fè w bak plap! Ah, m wè bagay la pa mache. Kounye a, men Wil bò kote m, misye konn se chèf li m ye, se bedo m li ye, m pa ka moutre l se bagay la pa mache. M di Wil, ti jwèt sa yo nou pa pran ladan l, rale zam ou. Wil di m se rale lafimèt la. M fè yon dezyèm bagay ankò, anyen pa mache. Ki a m di Wil, m ap fè yon blag a misye, paske fò m fè yon bagay pou m pran, fò n pran misye, n ap tou fè l fè bagay nan rara, pou n fè l fè bedo rara nou, zonbi rara, n ap pran l. Men m di misye se, li fò anpil. E men e pa ale m pa ka ale frè. Kafou ale 4 kafou men l gon non m pa benyen bay non l. Epi menm kote a, m konnen kafou a kòman l rele, m rele mèt kafou a, m pa jwenn li. Misye tounen, misye tounen, misye tounen yon gwo boul dife. Epi m di Wil kenbe do m, nou prale. Misye kenbe m, anyen pa mache. M di ayayay. M di bon, m di bon. Kounye a m koumanse santi m koumanse pè. M di bon, kòm ou bare m, ou pa vle m ale, n ap fè nwit la la jiska maten. Paske sa m konnen, n a ka fè jounen an, gon degre w pa konnen, paske gon bagay m gentan sonde l, li pa ban m pase, men gen yon bagay li pa konnen. Sa m pa konnen an, se pou m mare yon dyab, se pou m bloke yon rejiman. Epi m fè pap, m desann, epi m rale pye pantalon m, chemiz mwen, m fè yon degre, epi m rale yon twokèt, avèk mayo m, m depoze l. Plap, m mete jenou sou li. Misye kanpe. Inèdtan, ba. Dezèdtan, ba. Nou la wi. Nou serye wi frè. Nou la. Nou ret la. Dezè di maten, nou la. Twazè di maten, nou la. A, pase m konnen gon dat li pa ka pran. Li pa ka pran non. Pase si l pran, li ka tou ret konsa. Mwen menm mwen moun, li pa moun. A, m bloke l. Lè m kenbe misye, epi m wè dife fè. Misye kanpe. Lè misye ap detounen, m di, O! M ap site non misye mwen menm. M di, Serès! A pa se ou k bare m? Ou nan ou bare m? Misye yon granmoun li ye, li ta papa m wi. Epi m rale 9 milimèt la, m di plap! M mennen m ale. M di mennen m ale. Misye di devan, m di non, w ap mache. Ale. Lè misye mennen m ale. Ekip Nisi pandan m Jakmèl, m kwè sa Serès ki vin mande m kòb. M di, o, sa ka fèt nèg? Ou poko janm pran Jezi? Ou pa kichon sal? Konsa m di, devan tout moun yo. M di, ou pa chante bare tounen dife ou bare m. Kounye a tounen dife pou wè, m montre w bagay. Leve men w anlè, leve men w anlè. Kriye alelouya! Ekip ni si w ap tande m, ou te prezan. Frè Anèl, tout nèg yo te prezan. Jakmèl. Li di, non monchè, ou konnen kounye a nèg, m konnen ou de gwo wo. M di non pa de gwo non, nonm ki fò. Epi misye di, monchè, kisa w vle m ede w? L al dèyè dlo pou n benyen, li pran swen nou, pou l bay pou nou. M di, kilè w ap pran Jezi? Misye tonbe kriye. Sa k pase, lespri pa bon sans se kounye a pa sou li. Pase yo dejwe l ak yon pouch sigarèt. Si w se yon bon bòkò vre, bòkò pa konn bon non. Si w se yon bòkò ki fòme, ou p ap fimen. Si w ta fimen, w ap fimen lakay ou. Si w bwè, w ap bwè lakay ou. Men bòkò ki ti ap bat kò yo, ti malfèktè fè moun pè, anyen tonton. W ap bwè nan lari, fimen, w ap anyen. Men kòm Satan se yon bèt ki sanwont li ye, li fè tout moun sanwont. Paske depi moun nan ap bwè fimen, li bwè nan tout boutèy. Li pa janm gen wont. Kounya, men misye fin mare m, misye mennen m ale. Lè m antre lakay mwen, m di Wil, monchè w konn sa k pase? M ap defann mwen la kounya wi, m bezwen defann mwen devan misye. M di w sa k pase men nou konnen, e lè m t ap sòti a, dyab la te di m pa sòti. Li te di m pa sòti, se sa fè misye mare m. Paske li te di m pa sòti. M al sòti, li kite m. Misye di, monchè oo. M di misye, m di misye, m p ap ret ankò non. Li di, kote w prale? M di, m pral legliz demen maten. Sèvitè. M di, si w vle arete w menm, m prale. Sèvitè m. Dimanch maten, Jòb pase chache m. M al kot Jòb, m di, Jòb, m pe al legliz jodi a. Li ban m yon kòl, li ban m yon chemiz. Lè m rive lakay mwen, m mare, li mare kòl la pou mwen. Chak m mete kòl la, m malalèz. M mete kòl la, m pa konprann mwen. Kounye a, m pran kòl la, m plwaye l, m plwaye l, m plwaye l, m voye l nan pòch dèyè m. Lè Jòb mande m kot kòl la, m di m bliye l lakay. Lè m rive legliz la, m chita. Y ap mande tout moun ki konvèti, bagay sa yo, m chita, mwen menm m ap pale, epi m di, a mwen m konvèti deja. Epi yo pale, yo pale pya. Men, gen anpe moun mwen chita kote yo konnen m, se bò lakay mwen yo ye, yo tande pale de mwen, se lakay mwen legliz la ye. Ki k pè m? Epi m kanpe. Lè y ap mare yon priyè legliz la, fè plap m kanpe, m kanpe. M di bonjou! M avanse m di bonjou! Ka pastè André Cius soti sou cha l desann. Li di sa w vle? M di jodi a, m bezwen moun ki pou priye avè m. Paske m pran Jezi kòm sovè pèsonèl. Li di kòman sa? M di Jezi se pa moun ki bay li. Se ou k pou pran l. M bezwen moun inisye m. Epi l di m konsa, yo pran chèz pou m di m pa ban m chèz, m pa benyen chèz. M pa benyen chèz. M ap pale konsa, m di m pa benyen chèz. M di kisa pou m fè? M di ajenou. M di ajenou, m fè ajenou. Epi yo di m, yo met men sou mwen. M di kounye a m bezwen yon vèsè pou n ban mwen, pou m resite vèsè sa, pou m pa janm tounen nan lemonn ankò. Yo ban mwen Pwovèb 20, vèsè 25, Malè ak yon moun ki pran yon angajman sakre san l pa fè yon ve. Lè m fin site vèsè sa, kounye a gen yon sè menm legliz la ki gen yon foli ranpli, se yon sekrè m vin chèche legliz, e pa konvèti m konvèti vre. Dyab ki montre l wi. Gwo sèvitè Bondye m ye kounya. Si w wè latèl kounya. Manti wi. Rèsèlè wi. Li di konsa, pa fè m, pa fè m twòp konfesyon. Se yon degré m vin chèche. Pase rara m poko sòti. Vandredi sen. Epi menm kote a, lè tout nèg yo tande m antre legliz, m al kote Pyè Lwi, m al kote Edson Tibo, m al kot Sanba Raram, m al kot Bedoum, Wil pa dakò, Ti Wil pa dakò. Lòt 9 nèg yo ki te nan bon sekrè mistik la avèk mwen, yo di, si w fè wout sa a, kite w te chèf, m ap suiv ou tou. Nèg yo suiv mwen. M antre legliz avèk yo tou. Kounye a yo vin pè pi rèd, yo di konsa, s on kòk vini. Fò n veye yo. Kounye a m kanpe legliz la, mwen di konsa, kisa m bezwen fè ankò konminye, konfime, kisa m fè ankò? Konsa m di yo. Yo di batize m, m di batize m jodi a. Yo di m non. Yo di se, wè se degre l vin chèche. M Men mwen menm pou m ta sèvitè de Dye, pou m sou chè legliz, pou moun ak dyab nan tèt li, pou fè m met men sou li, pou dyab sa vin fè dega, li p ap kapab, paske m dezame l. Menm kote a, lè pastè fin priye pou mwen, tout chay ki te sou do m yo, m santi m lejè. Ou pa santi sa yè swa, ou pa santi w lejè, lejè, ou pa santi w te lwen? Ou pa santi sa? M santi m lejè, m lwen. Kòmsi m pa konprann moun. Frape men nan men m. Yes. Pase ou goute bagay la tou. Pase m p ap ba w manti, w ap tande sa m di a. M santi m lejè. Epi m santi m lejè, m ta vole. Si m te ti zwazo, mwen ta vole kon pijon. Lè w pa tande sa y ap chante a vre. Yo konn sa y ap di a wi. Si m te ti zwazo, m ta vole. Vole, vole, vole nan dezè a tankou avyon. Ou pa konn kantik sa, ou pa konnen, nou pa konnen. Se ka Eklesias ki konnen. Kounye a menm kote a, lè m santi m lejè, epi m parèt devan, nèg yo fè yon bann rara. Tande m pral di w byen wi, se sou ou m pral rive frè. Kounye a, lè m rive legliz la, kounye a vandredi sen yo pa wè m. Bann rara fin jouke yo, benyen pey, yo rele dyab pa vini, yo di y ap vin chèche m. M di pas, lè m sou wè m la, y ap rele m wi. Y ap rele m wi. M di gon nèg ki konn sekrè m nan, l ap rele m. L ap rele m. M di l ap rele m kounya. M di misye rele m kounya. Li di m di wi pas l ap rele m kounya. M di pas l ap rele m, men l ap rele m. Epi l ap rele m. M di pas kenbe m pas l ap rele m. Pas kè kenbe m. M di l ap rele m pas l ap rele m. Pase gon kote l ap rele m. Epi menm kote a, lè pastè kenbe m. Epi m repete 4 pawòl. Mwen di konsa, mwen rantre, mwen p ap sòti, mwen p ap bay, se mwen k ap pran, Jezi anwo m, Jezi anba m. M fini wi. Lè m fin repete mo sa, m vin gon fòs. Sa pa sifi toujou. Kounye a twazyèm jou a ki se dimanch Pak, devan legliz la, y ap ban m temwaye, nèg m chita anlè a, nèg yo vin ap, se rara pile! Bann ap pile. M di pas, m gon pwoblèm wi pas. M anvi danse anlè a wi. Chalaba chandanm wi. Bondye beni w wi. Kisa sa m vle di w? Sèvitè a byen abiye se vre. Se pa lè l fin foure legliz la pou legliz abandone l. Fòk nou vizite l. Fòk nou ankouraje l. Fòk gon moun ayayay m pa konn si w la avèk mwen non. Pase lè w te nan dyab, gon siy y ap rele w. M di pas, pase kote w m di pas, mwen tande l la, ou p ap tande l, se mwen k ap tande l. Kòman fè yon moun dòmi nan kabann li m fè l leve? Ak bannann la m fè w leve. M lage l piw piw nan tèt ou. Si w anvi jwe non. E sa fè yo di lè yon rejiman ap sonnen la, lè w wè l pre w l pi lwen. Lè w wè l pi lwen w, li pi pre w. Paske nou konn tounen an bann tou. Kounya, pandan. M di pastè sa, pastè depoze men sou mwen. Pastè di konsa, mwen dekonekte w ak tout pwisans malifik demonyak, mwen konekte w avèk la puissance de Dieu. Li di, vous serez un prédicateur mondial. An 3, maladi pap ka kanpe devan w. Nan ou menm, sòsyè pap ka kanpe devan w. Pastè pwofetize sou mwen wi. Te ka pwofetize mwen, pwofetize mwen, pwofetize. Epi kounye a men swiv. Mwen m defann yon ti bòkò vin kanpe la. Si l kapab. Kounye a, lè pastè touche m. Pastè Madechal kwaze avè m. Li te poze men sou mwen menm bagay la. Epi, lè m pran Jezi kounye a, moun yo ap fete. Ban la. Epi m di pastè yon lè, gon blag m ap ba l yon lòt lane. Epi m di pastè konsa. Epi m di pastè, fò m avanse sou bann rara. Pou m al fè yon fas kare avè l paske m santi m gon bagay ki touche m. E sa fè m bezwen di w, ou pa ka pastè pou w pa gen onksyon. Paske nèg pa ka bòkò san l pa gon dyab avè l. Men e ou menm ki pastè, kiyès k avè w? Ki onksyon k anndan w? Ou pa ka predikatè pou w pa gen onksyon anndan w. Pou m fini avè w, pandan granpapa m di m, O, li se kòk chante, zonbi pa vire senti pase l, m ap tounen sou de pye, pye kase, je pete. M di papa, ou konn sa k pase? M ap chante antèman mwen menm. Kounye a, pandan m legliz la, l te konn ap kouri dèyè m. Tout asèn m ap kouri. La yon manchèt pou l ap kouri dèyè m. Epi pandan m legliz la, yon lè m di pastè, yo di m granpapa m deyò a wi. M p ap kouri pou li non mwen menm, paske m ap kache twòp. M kouri twòp, m konn kouri, m tonbe. M di m p ap kouri pou li mwen menm. M di yo di mi deyò l ap tann mwen. Fò m sòti mwen menm. La manchèt li. Epi m sòti. M di papa, se mwen bezwen pa vre? Jodi a, mwen te konn kouri pou ou, men jodi a m p ap kouri. M di bon, kòm etan done ke se dyab ki nan tèt ou vin chèche m, m p ap kite w avanse sou mwen, men m ap avanse. M fè pap! M avanse sou papa m. Misye rale manchèt la sou mwen, fa! Epi m lonje men sou li, fa! Fa! Misye fè pou! Li kouri. A, m kouri dèyè l. M kouri dèyè l. Lè m ap kouri dèyè l, 16 moun vin pran Jezi kòm sovè pèsonèl, paske yo konnen granpapa m pa pote, pa manje, pa te frèt. Jezi devan Jezi, pa gen montay ki pi wo pase montay sa a. Leve men w pou m fini. Ban m, mete m lè. Leve men w. Leve men w. Leve men w. Konbyen moun ki ta renmen tout dyab k ap kouri dèyè l pou yo kouri depi aswè a? Leve men w. Lonje men w. Lonje men w. Genyen pwisans, genyen pwisans. Pyano a sèlman. Genyen pwisans nan amou Sovè a. Sèlman kwè nan Jezi. Kijan gras li sifi. Genyen pwisans, genyen pwisans, genyen pwisans, genyen pwisans, amou Sovè a. Sèlman kwè nan Jezi. Waw, kijan gras li sifi. Leve men w pou di, gen delivrans. Pandan zye m ouvri a, m wè yon kab k ap desann. Sèlman kwè. Pi ba pyano a. Jezi, waw, kijan se sifi. Kòd yo kase, batè a. Kòd yo kase, kòd yo kase nan amou so. Mizisyen yo, pi ba pou mwen, se ba. Sèlman kwè nan Jezi, waw, kijan gras isi. Oh, mwen libere, mwen libere, mwen libere nan amou Sovè a. Sèlman kwè nan Pyano anpil vwa. Wè kijan gras isi. Moun k ap fè bakòp yo twò bon pou mwen. Gen delivrans, gen delivrans, gen delivrans. Desann akonpayman yo pou mwen, vokal yo. Sèlman kwè nan Jezi. Waw, kijan gras isi. Oh, kòd yo pete, kòd yo pete, kòd yo pete nan laglwa Senyè a. Sèlman kwè nan Jezi. Waw, kijan gras li sifi. Oh, chenn yo pete, chenn yo pete. Frè David, kote w prale la? Chenn yo pete nan laglwa Jezikri. Sèlman kwè nan Jezi. Oh, kijan gras li sifi. Oh, nanm mwen libere. Nanm mwen libere, nanm mwen libere nan amou Sovè a. Oh, sèlman kwè nan Jezi. Viktwa nan Jezi, Sovè a pou toujou. Amen, ki bèl la. Viktwa an Jezi, o Sovè a pou toujou. Kris ban mwen, Kris ban mwen, amen. Laviktwa avèk si, amen. Li te renmen m avan m konnen. Men jodi a, nan amou sa, Kris ban mwen laviktwa avèk san. O Jezi ban mwen, Jezi ban mwen laviktwa avèk san. Se Jezi ban mwen, Jezi ban mwen, amen, laviktwa. Kèlkeswa kote w ye a, se pou libere. Pour les adventistes du septième jour, Dieu créé l'homme sou setyèm, sizyèm jou a, septième jour, Dieu repoze. Sa vle di, men Dye kreye lòm, tankou m te di, se pa yon koyensidans ki genyen nan liv sa, Jozye chapitre 6, se pa yon koyensidans. Piske lòm kreye apre sizyèm jou a, se sa k fè nan Jozye 6, Dye pral moutre la puissance et le pouvoir et la gloire et l'empreinte li. Paske lè Dye soufle sou lòm kòm labou, ki vle di labou a, ki se matyè a, Dye antanke le divin pral fè le kontak avèk lòm, li mete l mane lòm. Li vin gon kontak, yon relasyon. Yo rele sa nan langaj teyolojik, Dye mane lòm, le contact entre le divin et l'homme. E Dye rive nan larin de lòm. Li soufle le souffle de vie. Ki se neshama, lòm kanpe sizyèm jou a. E sa k fè Dye di Jozye, pandan 6 jou, w ap fè tou vil la. W ap pran sèt sakrifikatè, sèt twonpèt. Epi Jozye, l ap repete. Epi lè l fin di, men kantite moun pou seleksyone, tout sèt. Epi di setyèm jou m te repoze a, se pa fatige m te fatige, se pa kò m ki te kraze, se idantite m ak laglwa m t ap pèfeksyone sou lavi de lòm. Piske dan le jaden, lòm pèdi lanprent e lidantite. Sa fè m santi lè w fè salte nan prezans Bondye, gon bann pòt ou ouvri pou dyab fè gagòt nan vi w. Kòman fè gen mari w gen moun ki pa kouche ak nèg, gen moun ki pa gen lòt mennaj sou moun, men nan whatsapp li, li gen mennaj. Pase toujou gon boubou l ap ekri pandan mari l dèyè do l. Kite m preche, ou kite m preche. Toujou gon moun l ap karese nan telefòn. Oh, gad kijan misye bèl mesye. E pa nèg mwen yè swa? Oh, vin jwenn mwen. Vin balo, vin balo. Mesye, gad on bagay. Wou, gras, oh, monchè, oh. M pral fè on sin senbolik. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. M ap fè on bagay senbolik. Sa m jwenn nan bous mwen nan moman, m ap mete l nan men w kòm sin senbolik, menm si l pa gwo. M ap fè jès sa avè w pou bon boutèy dlo ladan l. Sèvitè, gade gras li, gade levanjil li. Èske w pa t konsa? Gad tèt ou, gad ti cheve w, kenbe sa nan men w. Menm si l pa gwo, kenbe l nan men w. Kenbe l nan men w. Sa se yon sin. Mete l chita bò kote nou nan moman pou mwen. Kèlke minit. Gade sa Bondye ka fè. Gade sa Bondye ka fè. Li la pa wè l. Gade sa Bondye ka fè. Nèg la bèl. Nèg la jènjan. Ou se yon bèl predikatè. Bondye pral leve w. Ou pral kanpe pwòp, sèvitè. Ou pral nan gran ran. Kenbe men m, sèvitè. Gade sa Bondye ka fè. Touche moun bò kote w la. Di, gade sa Bondye ka fè. Mesye, pou m pa ta sèvi Bondye, sèvitè. Pou m pa ta sèvi Bondye. Mwen, mwen menm ki chita nan biwo m, pandan m pa etidye, m pa gen diplòm pou m chita nan biwo bank santral, pye m kwaze, m ap pale ak chèf. Paske lè w ap pale ak chèf, pye l kwaze, fò w kanpe pye w tou. Paske se de gran nèg k ap pale. Pye m asouke konsa. M pa konn si w la avè m, kwaze pye w kote w ye a. Fò w kwaze pye w. Fò w kwaze pye w. Fò w kwaze pye w. Men sa Jezi ka fè. Si te gen kamera pou fikse sèvitè sa pou m wè. Gade sa Bondye fè. Gade eta l te ye yèswa. Gade sèvitè a pou wè. Gad sa Bondye fè. An nou di mèsi Seyè. Pandan Dye di, m ap moutre w sa m peze. M ap pale bon kreyòl avè w. M ap moutre w sa m peze. Jozye, se pa bouke m te bouke. Se pa dòmi m t ap dòmi. Mwen di setyèm jou a m repoze. Gen anpil moun ki konnen Bondye konn repoze. E sa k fè al nan tou dyab pou ou. M ap di w aswè a, Bondye pa gen lè l pa repoze. Bondye pa gen lè. Li di m avèk ou jouskaske sa fini. Lendi Bondye avè m, madi Bondye avè m, mèkredi Bondye avè m, mèkredi, jedi l avè m, vandredi l avè m, samdi l avè m, li la pi rèd. Gon predikatè k t ap preche, ban m di ti mo sa l te di a. M p ap di ti mo non, bèl mo l te ye. M envite l preche mwen nan kwazad. Misye di gon bagay. Oh Senyè, lonje men w sou frè David. David, se pa sa David a non, David Paulina. Paulino, m kwè. Seyè, men David devan w. Li te preche pou mwen an 2015. Yon bèl tèm, li pa two ta pou Jezi. Se te tèm kwazad nou an. Li te di yon bagay ki te fò. Men misye chite kounya. Li chite kounya. M lonje men. Ke lonksyon anndan m nan al frape David kote l ye a, rapid, o non de Jezi. Gon bagay li te di ki te enterese m. Li di, masonloj yo gen 33 degre. Jezi Kris, a laj de 33 zan, sa k rive Jezi? Li kòmanse ministè l. 3 zan 6 mwa, gon bagay ki pèse. Masonloj yo gen 33 degre, men nou lè kretyen, nou gen 66 degre. Poukisa l te di sa? M te renmen l. Li di Jenèz s on degre. Egzòd s on degre. A, ou pale avèk mwen. Ou pale avèk mwen. Li di konsa, ou gen 33, m gen doub mwen menm. Kounye a m ta renmen pou di moun nan pase doub la. Lè sèvitè a fin di nou gen doub la, epi m pran mikwo a, m di, ann pase doub la. Paske gen mòn w ap moute, se doub la. Kap, kap, pase doub la. Dyab kanpe devan. Pase doub la, y ap kouri dèyè w. Pase doub la, y ap bat ou. Pase doub, y ap voye w an ga. A m pran mikwo a nan men misye m preche wi. Lè l di 33 degre a doub, m pa pran mikwo a m di pase doub la. Oh, leve men w bay Bondye glwa. Di m ap pase doub la. Dlo k sot nan je m nan m ap pase doub la. Ekri l yon kote pou mwen. M ap tou kenbe l kòm yon tèm. M pral fè rechèch pou m preche tèm sa. Pase doub la. Bondye di, Jozye, m p ap dòmi setyèm jou a. Mwen menm, m pa repoze. Li di, setyèm jou a, men kisa w ap fè? Non, selebre la glwa de Jezi. Vini m di w avanse. Kote lòt moun yo? Ouvè ba antre. Ba antre, ba antre. Ba antre. Yon jèn gason k ap vini. Yon jèn gason k ap vini. Gade moun ki devan. Gade moun ki devan. Kite pòt la ouvri pou yo antre. Vini, vini. Kouri! Gade yon dam. Au nom de Jésus. Vini. Gade m nan je. Souvan, jèn gason. Manman w konn sa. Manman w konn sa. Dyab la manifeste sou plizyè tip de fòm sou ou. Li pa fè w djayi jan w ta dwe fè l la. Gen move siy ou konn wè nan dòmi. Dyab la itilize yo. Gen Jodi a, tout pwisans ki te konekte w yo, anba tè avèk anba dlo, pwisans ginen, mwen dekonekte avè w pandan men w nan men m. O non de Jezi de Nazarèt. Mwen dekonekte w avè l o non de Jezi. Mande pou kounya, pou tout zanj ki otou de mwen, pou mennen batay fò. Paske demon k sou ou a se yon demon, se yon demon fransize li ye. Se yon demon fransize. Se yon demon zuzu li ye. Peze men m kounya ou menm ak tou de men w. Pandan w ap peze de men m, se pou tout onksyon k t anndan m rantre nan ou. Pandan y ap antre nan ou, se pou e pou tout sa k te nan ou kòm otorite demonyak ki te ba w grad nan mond mistik la pou tout dezame. Dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Mwen dekonekte ni espri selès kounya yon nouvo estrateji sou lavi jèn fi sa ke tout otorite demonyak ki te konn kominike avèk li nan espri kolerik, nan espri pretansye ki te konn itilize l sou tout tip de fòm pou te fè l chwazi de choz ki t ap dezoryante l pandan kounya menm, menm nan menm, mwen debarase m de li o non pwisan de Jezi. Ak tout pwisans ki te konekte w O non de Jezi Nazarèt, mwen dezame w e mwen afebli tout pwisans demonyak ki t ap manifeste sou tout tip de fòm nan ou, o non de Jezi. Kounye a, m deklare ke w lib. Lib o non de Jezi de Nazarèt. M deklare pou lib o non de Jezi de Nazarèt. Tout otorite demonyak ki t ap itilize w, ki te gen syèj li nan vi w, mwen afebli l o non de Jezi de Nazarèt. Tout otorite demonyak ki te gen pwisans ak otorite nan ou, mwen afebli l o non de Jezi de Nazarèt. Kounye a menm, mwen afebli tout pwisans, tout otorite demonyak ki te nan ou, dans le nom de Jésus de Nazareth. Wi, kounye a, mwen afebli tout pwisans, tout otorite demonyak ki te nan ou, o non de Jezi de Nazarèt. Mwen afebli tout pwisans, tout pouvwa demonyak ki te nan ou, o non de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare lavi nan ou menm. Tout otorite demonyak ki te nan ou, o non de Jezi. Mwen afebli tout. O non de Jezi, mwen afebli tout pwisans, tout otorite demonyak ki te nan ou, o non de Jezi de Nazarèt. Pou mwen, fè ti bak, mwen, fè ti bak, kounye a, kanpe.